Jedi a Big te di l ap vin wè m, jiska mentnan m poko wè l toujou non, sa k pase la menm? Kiyès sa? E Big wi. Antre non cheri. Kòman w ye cheri? Anfòm bebe. Ou anfòm? Anfòm. Kòman w te pase jounen w? Anfòm, anfòm bebe. Ou te manje, ou te bwè? Ya, ou konnen bebe, wi menm. Anfòm. Apre sa tout bagay anfòm bebe. Tout bagay ok epi w? Trè byen bebe. M ta te di m ap vini wè w tande, m pa te vini wè w. Ah, te gon ti blokis sa bebe, sa fè m poko te ka rive la. Ah, ok. Apre sa ou ok? Bon, ok. Ok, gras a Dye. Tout bagay anfòm bebe. Ok cheri. Wi cheri, yon bagay m t ap di w wi. E vre? Wi. Ou pa t ka di m li nan telefòn bebe? Non, fò w te la pou m te di w li. Ebyen ok, m ap tande w. Yon ti kòb m te bezwen pou m t ale di w yon bagay wi. Kòb? Wi. Cheri, m pa gen yon goud menm non cheri. Bagay yo pa bon pou mwen menm. M te gen yon kòb, m gentan fè yon bagay avè l wi. E vre cheri? Yeah. M pa konn yon lòt fwa bebe. Ebyen ok. Se poutèt sa m te plis ap tann ou, m panse m t ap ka jwenn li nan men w, ebyen si w pa genyen. Ebyen ok bebe. Ebyen ok. Ebyen ok cheri. Fè yon ti tann non, ban m al gentan al pipi nan dòmi an. Ebyen ale non cheri, pa rete. Yeah. M mande l kòb la, li di m li pa genyen, sa m ap fè la? M ap rele yon lòt moun la pou m ka mande l kòb la. Alo? Kòman w ye, w anfòm? Wi, yon ti kòb mwen te bezwen wi, m te jis rele w pou m te ka mande w li. E vre? Enben ok, m ap tann li nan men w. Apa m pa janm tande w. Konsa w ban m vag? Enben ok, dakò. Ou pa di m kilè non pou m vin chèche kòb la. An? Enben ok, mèsi davans wi. Pa di m kilè pou m vin chèche kòb la non. An? Enben ok. Oh! A kiyès w ap pale la? On moun te rele wi pou m te mande l on kòb. Kòman on moun ou te rele pou te mande yon kòb la? Bon, m te mande w li cheri ou pa genyen l e m bezwen l, m oblije rele on moun pou m mande l li? Mwen te di w m pa gen, bon m di w e kòb la m al dèyè pou ou la. Ou di m ou pa genyen cheri, m mande w, ou di m ou pa genyen. Kounya ou di sa la. Ou di m ou pa genyen. Bon m di w kòb la m al tcheke pou ou la. Bon, te di m ou pa genyen. Frè m rele w, paske se yon lòt moun rele pou li pot kòb la pou mwen. Nou menm gason ayisyen, e sa pou yo fè nou menm? Mèsi dèske w te chwazi gade ti videyo sa. Pa bliye abòne paj la e kite yon kòmantè epi pa bliye like paj la pou nou ka toujou pote bèl ti videyo pou ou. Apresye Luckson.